Pa janm asepte kado nan men ti mesye ki vle fè sèks avè w yo. Yo ka sèvi ak kado sa yo kont ou menm. Kòmkwa ou dwe fè sèks avè yo poutèt kado yo te ba ou a. Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Se zanmi w, frè w, Chéri Nathanaël ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo ki se. Kijan nou ta dwe wè fè sèks pou plezi a? Avan nou pale de sijè a, n ap ba w 5 segonn pou klike sou bouton abòne ki anba a, pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Mèsi. Kijan nou ta dwe wè fè sèks pou plezi a? Timoun yo sòti ansanm jis pou yo ka fè sèks e pou yo wè ak konbyen moun yo ka fè l. Ti mesye yo pale sou sa byen klè. Menm lè yo gen mennaj, yo fè djòlè pou yo di tout kantite lòt fi yo kouche. Gen anpil jèn jounen jodi a ki vante tèt yo dèske yo kouche ak yon moun, san yo pa ni renmen l ni renmen avè l. Gen kèk jèn menm, yo gen moun ki la jis pou yo fè sèks, san yo pa gen entansyon renmen ak moun sa. Pa etone w si w wè ou anvi fè menm bagay la. Gen jèn ki di gen anpil fi ki mande m fè sèks avè yo. E se tantasyon ki pi difisil pou m reziste antanke kretyen. Di yo non difisil. Èske fè sèks pou plezi bon? Non. Imoralite seksyèl se yon peche e li grav anpil. Li ka diminye nan reyisit ou e menm fè w pa atenn objektif ou. Gad jan Jozèf te reziste devan tantasyon e gade sa k te ede l. Gen jèn ki di ti mesye ki te nan lekòl mwen yo te konnen ki moun mwen ye e yo te konnen se tan yo y ap pèdi si yo te eseye tante m. Lè w pran pozisyon pou yon bagay ou kwè ladan l, se yon siy ki montre ou kòmanse gen matirite. Li enpòtan pou m di w gen kèk moun ki ka konprann se sou pòz ou ye. Fò yo wè non ou di a ni nan fason w abiye ni nan fason w pale, ni ak moun ou pale ni nan jan w konpòte w ak moun. Pa janm asepte kado nan men ti mesye ki vle fè sèks avè w yo. Yo ka sèvi ak kado sa yo kont ou menm. Kòmkwa ou dwe fè sèks avè yo poutèt kado yo te ba ou a. Kite m di w, travay sou kalite w genyen yo plis e ou gen bèl kalite, se plis w ap atire moun ki gen bèl kalite. Moun ki gen lespri wè danje a, li kache pou li. Kijan w ka swiv konsèy sa? Se lè w gentan wè danje a avan li vini. Depi sa posib, fè efò pou w pa rete kot moun k ap pale de sèks sèlman. Epi fè yon analiz sou konduit ou, moun ou frekante ak kote w ale epi mande tèt ou, Èske petèt san m pa rann mwen kont, m pa ankouraje lòt moun pou yo mande m fè sèks avè yo? Si w fè sèks pou plezi, ou denigre tèt ou. Poukisa pou w kite moun sèvi avè w pou yo jis satisfè dezi yo? Pwoteje bèl repitasyon w genyen devan Bondye a, repitasyon w ap travay di pou li a. Gen bagay ki rive w, pa kite sa rive w ankò. Tout sa k te rive w, konsidere l o pase. Kontinye ak yon lòt detèminasyon. Fè sèks pou plezi p ap pote anyen pou ou kòm siksè. Pa bliye mwen la pou m fòme w. Rete la touswit pou yon lòt videyo. Mwen renmen w anpil. A la pwochèn.